Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Ke Bondye beni nou. Nou di Bondye mèsi paske jodi a se 11èm jou de priyè. 11èm jou, 11èm jou, n ap avanse a gran pa nan 30 jou an. Jodi a nou gentan sou 11èm jou. Nou di Bondye mèsi paske Bondye kenbe nou e n ap kontinye avanse dans le précieux nom de Jésus. Nou di mèsi avèk chak moun ki gentan ap voye temwanyaj yo, kisa Bondye gentan kòmanse fè pou yo. M gen dwa, m poko konnen kilè m ap ka pataje tout temwanyaj sa yo, men nou di Senyè a mèsi, nou di Bondye mèsi paske Bondye ap aji, e mwen rete kwè ke ou menm ki gen lafwa, depi w gen lafwa, aji lafwa w, e kwè ke kote w ye a, priyè ap travèse ekran telefòn nan, tablèt lan, konpitè a, kote w ye a, e Bondye ap fè w gras dans le précieux nom de Jésus. Mwen deklare se pou Bondye fè w gras o non de Jésus. Aji lafwa w sèlman, se sa Bondye mande, aji lafwa w e fè l konfyans e kwè ke Bondye ap aji pou ou. Jodi a nou pral priye pou tout moun ki malad yo. Mezanmi, gen moun ki malad. Hey, gen moun ki malad. Pou valè rekèt mwen jwenn pou moun ki malad, mezanmi, m ap refè yon lòt priyè ankò pou moun ki malad yo. Gen anpil moun ki malad. Tout sòt de maladi, jodi a nou pral priye. E mwen pwomèt ou, e pa sèlman la m ap priye pou moun ki malad yo non, men m ap kontinye lapriyè. E anvan 30 jou an fini, m ap fè yon lòt priyè ankò pou moun ki malad yo. Gen moun ki malad, mezanmi. Gen moun k ap soufri. Gen moun ki antrave. Gen moun menm lajan l pa gen pou l al lopital. Sitou moun ki an Ayiti, ki nan lòt peyi, ki pa gen asirans. Mezanmi, gen moun ki malad. Gen moun k ap soufri. Tout sa doktè fè, yo pa ka jwenn anyen, yo pa ka fè anyen. Gen moun se Bondye ki pou fè yon entèvansyon pou li. Nou pral lapriyè. Nou pral devan le trône. Nou pral devan le trône de la grâce. Nou pral devan Bondye ki te geri fanm pèt de san. Nou pral devan Bondye ki te di Batime ou mèt ale ou geri. Nou pral devan Bondye sa. Nou pral devan Bondye ki konn abitye geri malad yo. Nou pral devan Bondye sa. Mwen menm, mwen te malad, m te malad nan figi m. Bondye te fè mirak li, Bondye te geri m. Anpil moun te malad ki ka temwanye sa. Bondye geri yo. Bondye geri kansè, li geri sida, li geri e sa ka maladi nan poumon, li geri maladi nan ren, li geri maladi nan vant, maladi nan do, maladi nan, gade tout sòt de maladi Bondye ka geri l. An nou apwoche devan le trône de la grâce kounye a. Aji lafwa w e kwè ke Bondye ap fè w gras dans le nom de Jésus. Seigneur Dieu Tout-Puissant, kounye a menm, cher Seigneur Dieu, nou apwoche devan twòn ou paske se ou nou genyen. Se ou nou genyen, nou pa gen lòt refij, nou pa gen lòt apui, nou pa gen lòt moun nou ka rele. Nou pa gen lòt moun, cher Seigneur Dieu, nou ka al kote l paske se ou nou genyen. Se ou nou konnen, se ou nou genyen. E menm lè n ta frape yon lòt pòt, amèn. Menm lè nou ta frape yon lòt baryè, Bondye, yo pa gen anyen yo ka fè pou nou paske yo enpwisan. Men piske w se Dieu Tout-Puissant, se Dieu des armées, nou konnen pa gen anyen w pa ka fè. E akoz de eksperyans ke nou fè ansanm avè w, cher Seigneur Dieu, nou reyalize, alelouya, nou reyalize Bondye fidèl, pa gen anyen ki enposib ansanm avè w. Jodi a nan 30 jou sa, cher Seigneur Dieu, jodi a se 11èm jou, e Bondye fidèl, n ap priye pou tout moun ki malad. Mwen leve, cher Seigneur Dieu, Bondye fidèl, chak moun k ap tande m la ki malad, chak moun k ap tande m la, Bondye fidèl, alelouya, ki malad yon kote nan kò yo k ap soufri, amèn. Genyen se yon fanmi yo, genyen ki malad, genyen se yon zanmi yo, genyen Bondye fidèl, se yon moun ki nan sen yo ki malad, men gen moun k ap tande m la kounye a, Bondye, se yo menm k ap soufri menm, se nan kò yo y ap soufri menm, maladi nan poumon, maladi nan ren, maladi nan tèt, maladi nan pye, maladi nan vant, maladi, cher Seigneur Dieu, tout kote nan kò yo, alelouya. Gen moun ki fè kansè, gen moun ki fè fibwòm, gen moun se timè, cher Seigneur Dieu, gen moun ki gen maladi k ap grandi anndan yo, yo pa menm konnen, alelouya. M ap mande w tanpri kounye a, cher Seigneur Dieu, piske se ou k geri tout malad, se ou menm ki konn abitye touche, Bondye, m ap mande w kounye a, Seyè, alelouya, fè yon entèvansyon pou yo, Papa, Bondye fidèl, nan 30 jou sa, amèn. M ap mande w ba yo yon temwanyaj, alelouya. M ap mande w tanpri, Bondye fidèl, ou menm ki konn abitye touche nou, ou menm ki konn abitye geri nou, cher Seigneur Dieu, gen anpil moun ki ka temwanye de sa, yo ka di wi, c'est l'Éternel qui est Dieu, yo ka di wi, m te malad, Bondye geri m nan moman sa, cher Seigneur Dieu, m ap mande w tanpri, moun sa k ap tande m la, grenn jèn fi sa k ap tande. tande m la, jèn gason sa k ap tande m la, madan marye sa k ap tande m la, sèvant lan k ap tande m nan, ki kouche lopital la, Seyè, sèvant lan k ap tande m nan, ki avèk dlo nan zye l la, Bondye, m ap mande w kounye a menm, Papa, al touche l, alelouya, m ap mande w al touche l, Bondye, gen maladi, chè Senyè Dye, se anndan, anba men dyab rasyal yo soti pou fè pitit Bondye yo soufri nan moman sa, o non de Jezi, nou plonje tout espri de maladi, gen moun ki pa janm, gen moun ki pa janm jwi lasante, o non du sang versé de Jezi, nou plonje tout espri maladi, nou plonje tout espri maladi, nou rann yo sanzefè sou nou, sou nou, nou rann yo sanzefè sou lavi nou, nou rann yo sanzefè, alelouya, glwa, nou rann yo sanzefè kounya, tout espri de maladi, tout fòs de maladi, maladi tèt fè mal, maladi vant fè mal, maladi nan ren, maladi nan sen, maladi nan pye, alelouya, maladi anndan nou, maladi k ap grandi nou pa konnen, alelouya, kounya menm o non de Jezi, nou plonje yo nan fon labim, nou rann yo sanzefè, ke yo pa jwenn wout pou yo pase, alelouya, ke yo pa jwenn wout pou yo antre anndan nou, e tout moun k ap soufri kounya, Seyè, m ap mande w tanpri kounya, Bondye, ou va antre anndan yo, ou va fè operasyon doktè pa ka fè, Bondye fidèl, ou va touche yo kote doktè pa ka touche yo, ou va gade sa doktè pa ka wè, Bondye fidèl, tout sa doktè pa ka fè, Bondye, sa doktè a di nou fè a, nou fè l vre, men m konnen Bondye fidèl, alelouya, pa gen yon w pa ka fè, pa gen montay, alelouya, ki ka kanpe devan pwisans Bondye, kounya menm Bondye, gen moun ki gon dosye operasyon sou do, Seyè, m konnen w ka fè operasyon an, gen se lajan l pa gen pou l al lopital, m konnen Bondye fidèl ou ka fè entèvansyon, gen Bondye fidèl kote l kouche a Bondye, doktè di l ap mouri, alelouya, m ap mande w tanpri kounya Seyè, ou va fè gras kote yo ye, amèn, ou va fè gras, alelouya, ou va fè gras, alelouya, ou va fè gras, alelouya, bay yon temwanyaj, alelouya, nan 30 jou sa Seyè, amèn, bay yon temwanyaj Jezi, bay yon temwanyaj Jezi, bay yon temwanyaj Jezi, eklate glwa w, alelouya, nan mitan maladi a, eklate glwa w, nan mitan doulè a, eklate glwa w, nan mitan soufrans lan, eklate glwa w, m ap mande w kounye a menm, alelouya, nan toutfwa ke sa nan volonte w, m ap mande w tanpri aji, amèn, e touche yo, o non de Jezi. O non de Jezi, ou menm ki malad, aji lafwa w e kwè ke Bondye ap fè w gras. M pa konnen ki kote w malad, men kote w malad la touche l e reklame gerizon w. Amèn. Gen maladi se nan dyab rasyal yo soti. Gen maladi, alelouya, w pa konn kòman, ki kote l pase l antre anndan w. Ou menm pran viktwa w. Di o non de Jezi m geri. Touche tout anndan w, touche tout kò w, touche tout kote. Di o non de Jezi m geri. Si e nan tèt ou malad, si e nan men, si e nan vant. O non de Jezi, kote doktè a di maladi a ye a, di o non de Jezi, mwen geri. O non de Jezi, ke Bondye pase vizite w. Ke Bondye fè w gras. Ke Bondye avèk ou. E n ap avanse o non de Jezi. Alelouya! N ap avanse o non de Jezi. Ènmi an pa gen pouvwa sou nou. Li pa gen pouvwa sou kò nou. E menm lè, alelouya, maladi a ta nan volonte Bondye, ke Bondye eklate glwa l. Alelouya! E ke l fè w e ke bon temwanyaj dans le précieux nom de Jésus. Amèn! Ke Bondye beni w, ke Bondye avè w, e kèlkeswa kote w malad la, ke le syèl touche w e ke w jwenn yon temwanyaj o non de Jezi, o non de Jezi. Alelouya, o non de Jezi,.